Ke nou t ap ba ou sou sa ki rele 10 pousan. 10 pousan kisa li ye? Mwen, m rete nan ka ayisyen sèlman. M pa pral nan ka chilyen an. Paske ka chilyen an twò wo pou mwen, oke? Paske, poukisa m rete nan ka ayisyen sèlman? Paske, m pa kwè gen ayisyen pou, kòman m te ka di sa? Pou majorite ayisyen an, li rete nan kad de, ki pa gen 10 milyon pèso sou fon AFP yo, oke? Gen ayisyen, gen, wi, si m pran le ka pou gwo tonton gason sa ke nou tout konnen ke, ki se yon potorik gason e ki fè fyète ayisyen nan Chili, ki se Givens Laguerre, e yon nèg, se yon antreprenè, e tout moun konn sa deja, kèlkeswa ayisyen ki antreprenè isi an, ki gen anpil tan, gen plis ke 10 milyon. Bon, mwen m kanpe nan klas moun ki pi ba yo. Paske pifò ayisyen, w ap jwenn se 6, 7, jiska 8 milyon pèso yo gen sou fon AFP. Men kisa lwa sa yo ke senatè a, depite yo te vote nan Chili pou moun ka retire 10 pousan nan fon ke yo gen ki se AFP. 10 pousan li vo a 35 UF. Li pa 10 pousan ke mwen ka, nan 2, 300, 2, 3 milyon pèso, m ka retire 300 mil pèso. De 4 milyon pèso, m ka retire 400 mil pèso. De 2 milyon pèso, m ka retire 200 mil pèso, de 1 milyon pèso, m ka retire 100 mil pèso. E pa vre, e pa konsa li ye. Depi w gen pi piti ke 10 milyon pèso, w ap ka retire 1 milyon pèso jiska 2, 3 mil pèso. 1 milyon 3 mil pèso, konbyen avèk AFP? E sa, ou ka retire 1 milyon jiska 4 mil pèso. Men, majorite moun Chili, nou konn sa deja. 35 UF a, pou m ban nou plis esplikasyon sou sa, yon UF Chili, yon UF Chili, li egal a 28 mil pèso, 651 pèso. Li yon tout TDL ke nou tout konnen deja. 28 mil pèso, 28 651 pèso. Lè w pran 35 UF, ou miltipliye l pa 28 651 mil pèso, l ap ba w 1 milyon 300, 1 milyon 3 mil pèso, 1 milyon 2 mil pèso epi pwen konbyen. Sa vle di, Leta ba w aksè a 35 milyon pèso. Mwen pran ka ayisyen. Tande byen, mwen pale de ka ayisyen. E si ou gen pi piti ke 1 milyon pèso sou kont ou, AFP ou, ou ka retire tout. Si w gen 1 milyon tou, ou ka retire tout. Sa pral depann de ou menm. Mwen, m ap konseye nou, nou menm Ayisyen, sa m pral konseye nou an, sa se pwen de vi pa m. Sa se pwen de vi pa m. Sa vle di, yon Ayisyen ki konnen ou poste pou rezidans, panse 7 fwa, 77 fwa, èske w ap ka retire tout ti kòb ou genyen an? Paske ou konnen lè w poste pou rezidans, kisa Leta di w? Fòk ou genyen pou yon minimòm de 9 a 12 AFP peye. Kounye a, si w pran tout, ou poste pou rezidans. Fòk ou gentan panse, èske Leta pral ba w rezidans sa? Sa vle di fòk w panse de lajan avèk rezidans. Rezidans. Fò w panse avèk sa. Sa se, e sa m panse mwen menm. Paske mwen menm, m son, kòman m te ka di sa, m son analis. M ap analize bagay yo anvan m pote repons ba yon lòt moun. Mwen panse de fè yo, de sa k ap pase a anvan mwen ba w repons. Lè w di m, a, m ap poze yon kesyon anvan m ba w repons. Fòk ou panse 7 fwa, 77 fwa, èske m ap ka pran tout 1 milyon pèso m nan pou m kite fon AFP a blanch, epi pandan m poste pou rezidans, oubyen pandan m pral poste pou rezidans? Fòk ou panse ankò, si m pral fè yon tamite pou yon kay, èske m ka pran tout AFP m nan pandan m pral fè yon tamite pou yon kay nan Leta? Èske Leta pral ba ou, Leta sa a ki pral ba ou 10 pousan nan AFP w la, fòk ou panse èske Leta sa pral ba w kay ou poste pou li a? Fòk ou panse, si ou an tramite, ou an pwosesis pou rezidans, èske m sipoze pran 500, 600, 700 mil pèso ke m genyen an, paske Leta di depi w gen pi piti ke 1 milyon ou ka retire tout. Donk konnen konbyen ou pral retire a konbyen ou pa pral retire, paske se yon kòb tou aprè 1 an ankò, ou p ap ka retire l, li toujou pou Leta. Se yon kòb tou ou konnen ou prale w ap kite Chili, bay Leta banboche, bay Leta gaspiye. Sa se yon kòb yo retire sou ou chak mwa lè w ap travay, e li obligatwa. Li obligatwa, sa se yon obligasyon pou yo retire l sou kòb w ap fè Chili, w ap travay. Sa se yon kòb ki pral jwenn lè boujwazi, lè gran nèg. Ou konn sa deja. Mwen m pa pral antre nan detay sa yo, mwen m pote ti enfòmasyon sa pou ou, e mwen enfòme w, mwen ba w enfòmasyon e m enfòme w de sa. Fòk ou panse, lè w retire fon AFP sa, kisa ki pwoblèm sa ka ba ou pi devan. Se vre kòb la bèl, tout moun konn sa nan moman n ap viv la, tout moun gen pwoblèm, tout moun gen dèt, tout moun gen bagay pou yo peye, ou gen bil, ou gen bann bagay ki moute sou tèt ou. Kòb la ap itil ou vre. Men, toujou met sa nan tèt ou, nan kèlkeswa peyi blan ke ou ye a, kòb pa pi enpòtan ke papye. Papye a pi enpòtan anvan, li plis enpòtan ke kòb. Depi w gen papye nan men w, ou ka fè kòb. Men ou ka gen kòb nan men w, pi devan w bloke. Tout moun konn sa m ap di an e yo konprann sa m ap di an. Mwen t ap pale de 10 pousan AFP a, premyèman m te di nou, sitou nou menm Ayisyen, konn nan ki AFP nou ye. Gen Ayisyen ki pral vin di w konsa, a fè tramite sa pou mwen. Ou fin fè sou plan vital pou li, aprè 4, 10 jou, plan vital ekri w, li di w konsa, a, ou pa fè pati plan vital. Pandansetan, ou te gentan fè tramite a, li p ap reponn ou menm kote a pou di ou pa fè pati plan vital. Ou fè l pou li nan Provida, aprè 3, 4 jou, Provida di konsa, ou pa fè pati Provida. Ou fè l pou li nan Modelo, li di w aprè 3, 4 jou, oubyen 5, 10 jou, li di w ou pa fè pati Provida. Sa pa vle di ou pral pèdi kòb ou a poutèt sa. Ou pral refè tramite a ankò. E sa fè, eseye mande travay ou si ou pa konnen ki AFP ou ye. Ki AFP li peye pou ou? Nan ki AFP ou ye? Paske pa gon sèl AFP Chili. Gen AFP Plan Vital, jan m sot di w la, gen AFP Modelo, Provida, plizyè AFP ki gen Chili. Mwen, m pa pral site tout pou nou, paske m pa vin fè sa. M vin ban nou enfòmasyon e m vin enfòme nou de sa ke nou dwe konnen sou 10 pousan. 10 pousan p ap sòti de 4 milyon pèso, y ap ban m 400 mil pèso. Non. Tarif lan, li gon top. Top la se 1 milyon pèso pou moun ki pi piti ke 10 milyon konbyen pèso. Apre sa, l pi wo, li rive, top la rive jiska 4 milyon 300 jiska 500 mil pèso, tout moun konnen ki se, sa a se pou moun, sa se pou chilyen, chilyen k ap travay pandan 20, 30, 40 an Chili. Sa se top la. E menm jan tou, si l te 10 pousan pou chilyen, chilyen ki gen 80 milyon yo, nou konn konbyen kòb yo t ap ba li. Sa vle di, wè, Leta pa ba l 10 pousan an vre de kòb li a. Sa vle di, Leta mete yon top pou moun ki ba 10 milyon yo e yon top pou moun ki gen plis ke 10 milyon afile. Nou konn sa deja. E kòman ou pral ranpli fòmilè a, m ap tou ban nou yon konsèy. Pa bay nenpòt moun ranpli fòmilè sa pou ou. Bay yon moun ke ou konnen ke ou fè l kredi. Ou fè l kredi ke li p ap vòlè kòb ou. Sitou pou nou menm Ayisyen. Sitou pou moun ki pa tèlman entèlijan sou rezo sosyo yo, ki pa entèlijan sou entènèt. ki prale nenpòt kote. Pa ale nan nenpòt sibèkafe, pa ale nan nenpòt sant entènèt pou n ba yon moun ranpli fòmilè a pou nou, mezanmi. Tande sa m ap di nou an byen. Silvouplè. M pale nan bon jan kreyòl mwen, m pa vin pale fransè sou nèt lan mwen. M vin pale nan bon jan kreyòl pou Ayisyen konprann. Pa bay nenpòt moun ranpli fòmilè pou nou. Paske 1 milyon pèso, se pa ti kas kòb li ye chili, tout moun konnen. 1 milyon pèso, ou menm ki fè nenpòt plis ke prèske 6 mwa p ap travay, ou plen bil sou tèt ou, apre sa pou yon vakabon, w al bay ranpli fòmilè a pou ou, apre sa l vòlè kòb sa. Fè atansyon, fè anpil atansyon avèk moun w ap bay ranpli fòmilè a pou ou. Dezyèm bagay, lè w ap ranpli fòmilè a, fòk ou asire w ke tout sa w ap mete yo, yo gen pou yo wè avèk enfòmasyon pèsonèl ou. Ok? Tout sa ou gen pou fè fòk yo gen rapò avèk enfòmasyon pèsonèl ou. Ki se, tout sa ou gen pou jwenn nan kat ke gouvènman Chili an ba ou a. Sa vle di, tout moun konnen ke ki kat gouvènman Chili an ba li, ki se kat sa a, sa vle di fòk tout moun gen enfòmasyon de li. Men, tout moun fòk ou mete bon jan enfòmasyon de li. M pral montre nou ke, paske nan ranpli fòmilè a, gen yon kote yo pral mande w nimewo dokiman, ki se nimewo seri an, pou yon moun pa mete nenpòt pou l pa rele zanmi, pou l pa rele, a ki nimewo dokiman m nan bay la? Epi nimewo dokiman sa li vrèman enpòtan nan kat ou an, pa pataje l a nenpòt moun. Pa pataje kòd sekrè w a nenpòt moun. Eseye pa antre sou link ke zanmi ap voye ba ou. Tande byen, gen zanmi k ap voye link ba ou, gen link k ap vin jwenn ou sou sistèm entènèt la k ap di konsa, klike sou link sa pou w ka ranpli fòmilè a. Non! Chèche konn link, chèche konn link AFP a pou antre sou li. Antre dirèk sou paj Google la ou menm pou al antre sou link AFP a pou w ka ranpli fòmilè sa. Pa antre sou link zanmi ap voye ba ou oubyen nenpòt link yo voye sou WhatsApp ba ou nan gwoup WhatsApp, yo voye yon link, yo di w klike sou li. Lè w fin antre done w yo e gade w ap gade w aprè y ap pirate kont ou. Tout moun konnen Cuenta RUT Chili se cuenta ki pirate plis. Se cuenta pandan w ap fèmen je w la, li nan men w, ou mèt te gen aplikasyon an sou telefòn ou epi y ap pirate l, y ap pran kòb ou. Fè atansyon. Mwen pote ti enfòmasyon sa pou nou, fòk nou eseye tande. Sitou Ayisyen yo, paske Ayisyen yo lè w pale avè yo, tèt yo tèlman di, oh, yo fè tankou yo pa t tande. Tande videyo a e tande tout videyo yo nèt. Tande tout videyo sa nèt, ke k ap bon pou ou. Paske l ap enfòme w, e l ap ba w enfòmasyon de tout sa k ap pase sou 10% sa. Pa rete, jan m sot di nou pa rete nan 10%, lè w rive, yon zanmi pral fè l pou ou, li di w 10% lan, ou gen 4 milyon wi, ekskize m, ou gen 4 milyon wi, e se 400 mil pèso. Non, l ap pran rès lan, l ap pran rès 600 mil pèso a. Oh, ou gen 1 milyon wi, se 100 mil pèso. Non. Ou gen 1 milyon, 1 milyon pèso. Ou gen mwens ke 1 milyon, tout nèt. E chèche kontwole fon AFP w la anvan w kòmanse fè tramite a. Konn ki nan AFP w ye, kontwole fon AFP w la anvan w ba yon zanmi fè l pou ou. Ok, n ap eseye ki ekri avèk RUT, ki se sa nou rele RUT Chili an. Apre yo fin mande w RUT ou, ou pral bezwen nimewo seri an. Nimewo seri an n ap montre w li, pi devan n ap montre w nimewo seri an e w ap konn sa ki nimewo seri an e paske nimewo seri an li enpòtan, gen moun ki pa konn sa ki nimewo seri an oubyen nimewo dokiman. Sa yo di nimewo dokiman. Ok, y ap mande w nimewo telefòn ou. Y ap mande w nimewo telefòn ou, y ap mande w nimewo telefòn ou. Ou konn sa deja, y ap mande w nimewo telefòn ou, y ap mande w nimewo telefòn ou, y ap mande w li de fwa. Y ap mande w nimewo telefòn nan, apre sa y ap di w pou w konfime nimewo telefòn ou. Y ap mande w email ou, epi y ap di w pou konfime. Sa vle di y ap mande w yon lòt fwa ankò pou konfime l. E apre sa w ap jwenn yon ti bagay, yon ti siy ki make anba ki di konsa no soy robot, no soy un robot. Epi w ap klike sou li. Apre w fin ranpli l, epi w ap desann pi ba, y ap mande w nimewo, èske w ap pran kòb sa yon sèl fwa. Si w ap pran l yon sèl fwa, oubyen sa nou di kota Chili, y ap ba w espas kote pou klike yon sèl fwa. Si w ap pran l de fwa, apre w fin klike sou de fwa, w ap desann pi ba, epi y ap di w konsa ke mete kantite pousantaj w ap mete a. Sa se ou k konn ki konbyen kantite pousantaj ou pral mete, se ou k konnen konbyen kòb ou pral mete. Epi, yo pral mande w pou bay yon nimewo kont, yon kont bank, ki se swa Cuenta RUT, oubyen Cuenta Ahorro, oubyen Cuenta Corriente. Epi yo gen yon opsyon tou, Vale Vista. Vale Vista se tankou yon chèk li ye. Men, m ta swete nou plis pa opte pou opsyon sa ki se Vale Vista. Paske nenpòt moun gen dwa pran papye sa nan men nou, l al touche kòb nou. Li pèdi nan men nou, n al touche kòb nou. M ta swete tout moun itilize cuenta ke yo gen nan bank yo. Enfòmasyon ke ou dwe konnen ki vrèman enpòtan. Pa mete kont lòt moun nan fòmilè w ap ranpli a. Pa mete kont lòt moun nan fòmilè w ap ranpli a. Kont, nimewo kont w ap mete a, li sipoze gen rapò avèk ou menm, pèsonèlman, k ap ranpli fòmilè a. Fòk ou mete yon kont ki gen rapò avèk ou menm. Pa mete yon kont zanmi, pa mete yon kont yon fanmi, mete kont pa w. Sitou pou moun ki p ap viv nan peyi a, sitou pou Ayisyen ki gentan kite peyi a, ki bezwen fè tramite sa, ki pral bezwen fè l, e kòm yo pa nan peyi an, oubyen cuenta RUT yo pa nan peyi an, yo vwayaje ak cuenta RUT yo e yo ta renmen fè tramite sa. Men sa n ap fè. Ou menm ki deyò peyi an, ou ta renmen fè tramite sa, si ou pa entrave entènèt, ou pa entrave transferencia, ou yon ti jan, kòman m te ka di sa, ou yon ti jan mare, w ap yon ti jan enposib. W ap ka fè l wi, men li enposib. Li yon ti jan konplike pou ou. Poukisa? Si cuenta RUT lan nan men w, ou p ap ka mete cuenta RUT yon zanmi. Ou p ap ka mete cuenta RUT yon fanmi. Ni cuenta ahorro yon fanmi, cuenta ahorro yon zanmi, ni cuenta corriente yon fanmi, ni yon zanmi. Se sèlman cuenta RUT ou, se sèlman kont ou. Si ou gen clave transferencia, w ap ka fè l sou kont ou, apre sa ou fè transfè a sou kont yon lòt moun. Tande byen, w ap ka fè l sou kont ou epi w fè transfè a sou kont yon lòt moun. Si ou pa gen clave entènèt, cuenta RUT ou an, ou kite l Chili, w ap toujou ka fè l. W ap fè l, epi moun nan pral pran kòb sa a pou ou sou cuenta RUT ou, piga li pran l nan cajero, piga l pran l nan ka. Ok, pou m kontinye, pou m kontinye, pou m di w, piga moun sa pran kòb sa nan cajero. Sa vle di, li ka toujou pran l. Poukisa m di sa? Sa se yon parantèz mwen ouvri pou m esplike w sa k fè m di sa. Si moun nan pa tèlman konprann sa k rele cajero an, oubyen Kaha otomatik bank lan, ki se ATM nan, sa nou di nan, sa nou di lè nou Ayiti, ATM, ATM, Sogebank, ATM, Sogebank, ATM. Ok. Sa vle di, si moun nan pa tèlman konprann li, apre 3 fwa li met kòd lan ki enkorèk, kaha otomatik sa, li vale kat la. Li vale kat lan, epi piske ou menm ou pa nan peyi an, kounye a kòb sa ou pa gen mwayen pou retire l ankò menm, menm, menm. Sa vle di, ou pa gen klave entènèt pou transfere l sou kont yon lòt moun, ou pa nan peyi an, kòb sa, se yon kòb, se jiskaske ou vin Chili w ap ka retire l ankò. Ankò, moun nan gen dwa konn klavye a, ok, e, sa vle di moun nan gen dwa entèlijan epi li konprann, li konn klavye a nan tèt li, epi l al nan kaha otomatik lan, li retire kòb la. Ok, li retire kòb sa, se vre. Epi pandan l ap kontwole kòb la, li kite kat la nan kajelo a, kajelo a pouse kat la deyò ba li, epi nan mwens de 3, 4 segond, li revale kat sa ankò. Sa vle di gen anpil atansyon pou n fè lè n ap pran kòb sa, sitou pou moun ki deyò peyi an, k ap voye nenpòt moun al pran kòb la e moun nan pa gen anpil enfòmasyon de sa. Epi lòt bagay ankò, moun nan ka toujou al pran l nan caja vecina. Tout moun konn sa k rele caja vecina, sitou pou moun ki te Chili e moun ki Chili tou. Sa vle di, ou al nan caja vecina, ou mande kòb. Nou konnen maksimòm yon kòb ou ka retire sou Cuenta Lut Chili, tout moun konnen, m pa konn si bank lan pral bay plis aksè avèk sa, se 200 000 pesos chak jou ou ka retire sou Cuenta Lut ou Chili. Ok, m ap vini, m ap pote plis pou nou. Pa bliye, kont lòt moun, pa mete l nan fòmilè a lè w ap ranpli l. Pa mete kont lòt moun. Moun ki deyò peyi an, note sa m di nou an byen. Ou gen clave transferencia, ou gen clave entènèt, fè l sou cuenta w, epi fè transfè a sou kont yon zanmi, si cuenta Lut lan nan men w, si cuenta Ahorro a nan men w, si cuenta Corriente a nan men w. Epi w fè zanmi an al pran l pou ou. Epi si ou bliye yo isi an, li pi bon toujou, w ap fè l, epi kote w bliye l nan men moun ou kite l la, nan men moun ou kite l la, ou fè moun nan al pran l pou ou, ok? Nan men moun ou kite l la, ou fè l al pran l pou ou. Ou fè moun nan al retire kòb sa pou ou, ok? Bon konsèy m pote pou nou, bon jan enfòmasyon. Pa bliye pataje, pa bliye pataje, pataje, abone avèk paj la. Jan m t ap di nou nan videyo a, pa bliye se 35 UF. 35 UF ke jounen jodi an Chili, yon UF egal a 28 651 peso. Ou konnen li gon ti bagay dèyè l, men 28 651 peso. Lè w pran 35 UF, ou miltipliye l pa kantite, ou miltipliye 28 651 peso pa 35 UF, l ap ba w 1 milyon, 1 milyon, 1 milyon 2000 peso jiska 3000 peso si ou mete ti pwent ke li gen dèyè l yo, se kòb sa w ap ka etire yon moun ki gen pi piti ke 1 milyon peso. Apati de 30 jiyè, w ap ka kòmanse etire kòb sa. 30 mwa sa, ki se mwa jiyè an, w ap ka kòmanse retire kòb sa. Fòmilè a poko prè, se jedi si Dye ve a 9 è l ap prè, l ap sou sit entènèt yo, w ap ka kòmanse fè tramite sa. Sonje sa m di nou, pa bay nenpòt moun fè tramite a pou nou. Se vrèman enpòtan. Sa vle di, gen moun ki la k ap vòlè kòb nou, gen moun k ap voye nenpòt link ban nou ki di nou klike sou sa epi antre done nou, apre sa nou pa jwenn kòb sa yo. Epi lè yo mande nou nimewo dokiman ki se nimewo seri an, fòk nou mete l. Pa pataje nimewo dokiman ni nimewo seri an avèk pèsòn. Pa voye l bay, pa voye foto kat nou bay nenpòt moun, pa fè nenpòt moun, pa antre nan nenpòt sibèkafe ni nenpòt sant entènèt, ò nenpòt sant entènèt pou nou fè moun fè tramite pou nou. Paske nou konn kòman Ayisyen ye Chili, gen anpil Ayisyen k ap bay moun daso, k ap bay moun mato. Ayisyen sa yo, yo deja pa fyab avèk pwòp tèt yo, epi ou pral ba yo fè tramite pou ou. Konprann byen, gen Ayisyen ki la pou ede moun. Men pa bliye tou. Pa bliye. Lè w ap ba yon Ayisyen, w ap fè yon Ayisyen ede w pou yon bagay, fòk ou fè yon jès avè l, konprann sa, fè yon jès avè l. Paske mwen menm tou m sibi sa. M p ap di nou, m ka esplike nou sa, paske gen anpil Ayisyen. M jis sèvi yo temwen ke m jis sèvi yo tout bagay, entèprèt tout bagay, m al nan leta ansanm avè yo, fè yo genyen travay, fè yo genyen kòb yo. E, wi, menm jan m t ap di nou talè a, e pa bliye, e lè n ap fè yon moun fè tramite sa pou nou, e m di nou deja pa fè l, pa al fè l nan nenpòt sibèkafe. E lè n ap fè yon moun fè tramite sa pou nou, fòk nou fè yon jès avè l. Mwen menm sa rive m deja, m di nou sa deja. Gen anpil moun ke mwen menm al nan leta ansanm avè yo, e entèprèt yo, yo fè m pèdi travay mwen, yo fè m pèdi jou travay mwen, e yo di m konsa ke tèl bagay ap pase, men kòman sa ap ye, yo di m menm jou travay yo m pèdi an, m ap rekipere yo, y ap peye m tout jou yo, y ap peye m plis, e konsa. M toujou ale paske lwa Chili an, li ba w aksè, lwa, sitou pou lwa travay Chili an, li ba w aksè menm lè ou menm ou pa al reprezante travay la, men ou ka pran nenpòt moun fè l reprezante pou ou. Ou pa bezwen revize dwa poutèt sa, sèlman ou ka al sou sit entènèt yo, ou revize tout sa ki gen rapò avèk lwa travay Chili an, epi w al defann yon moun. Paske m fè sa pou plizyè moun, e gen anpil moun ki wè videyo sa e y ap kontan konprann. Paske m fin fè l pou yo, apre sa, bon, pa janm wè moun yo. Lè yo rive, yo touche kòb yo, m pa konn wè yo. Sa vle di, Ayisyen se konsa l ye. Toujou lè n ap fè yon Ayisyen fè yon bagay pou nou, fè yon ti jès avèk Ayisyen. Paske sa se enpòtan, oke? Sa se enpòtan. Trè enpòtan. Paske gen Ayisyen, li tou konnen kòman w ye, li fè yon tramite pou ou, monchè, ou pa nan peyi a, m pa menm kache di w. Jan slogan Ayisyen an ye a, monchè, Ayisyen sa ap fini avè w. Se jis yon ti konsèy m t ap ban. E pa bliye pataje, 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 share, share videyo a, pataje, pataje, pataje videyo a, e abone avèk paj lan. Fè tout moun wè ti videyo sa, paske l vrèman enpòtan pou yo, sitou pou Ayisyen k ap viv anndan kè Chili an. E Ayisyen ki deyò peyi an, videyo sa enpòtan pou nou.